Lè se pa Pewou, se Ekwatè. Lè se pa Ekwatè, se Kolonbi. Lè se pa Kolonbi, se Panama. E lè se pa Panama, se Nikaragwa. Ebyen, yè vandredi an, ki te 19 mas 2021 an, otorite meksiken yo pran desizyon yo, yo fèmen fwontyè Meksik avèk Gwatemala e yo fèmen fwontyè Meksik avèk Beliz. Ebyen, nan moman sa a m ap pale la a, otorite meksiken yo mobilize, yo voye pase plis ke 500 sòlda sou fwontyè Meksik avèk Gwatemala, nan fason pou yo kapab gen kontwòl moun k ap sòti Gwatemala pou antre sou tèritwa meksiken an. E yo voye plis pase 400 ajan imigrasyon tou sou fwontyè sa a, nan fason pou yo kapab kontwole imigran yo k ap sòti Gwatemala pou travèse Meksik, pou yo kapab antre kote nou tout konnen l lan deja, mwen pa bezwen repete l ankò. Ou menm k ap gade videyo sa, ret gade l jiska lafen pou w kapab tande tout sa m pral esplike nan videyo sa. Ou menm tou ki poko like paj sa, pa neglije fè sa, sou paj sa w ap jwenn anpil bèl videyo k ap enterese w sou li. E pa bliye objektif mwen sou chanèl sa, se pou m kapab enfòme w de tout sa ke w pa konnen. Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Wisner Delcise, m ap viv Meksik, Tijuana, Baja California. Ou menm k ap gade videyo sa, ki renmen travay la, ki ta renmen ban m sipò w, kòman ou kapab fè sa? Pase sou chanèl YouTube mwen an ki se Wisner Delcise. Gade kèlke videyo epi abòne avèk chanèl la. Lè ou fin abòne, asire w ke ou peze ti klòch notifikasyon an. La, nenpòt lè m lage yon videyo, videyo sa pral jwenn ou otomatikman. Se sèl fason ou kapab ede m fè travay sa a. Pou m kòmanse avèk videyo sa a. Nan moman sa a m ap pale la a, bagay yo vrèman konplike. Lè se pa Pewou, se Kolonbi. E lè se pa Kolonbi, se Panama, e lè se pa Panama, se Nikaragwa. Ebyen, nan moman sa a m ap pale la a, otorite meksiken yo pran desizyon yo, yo fèmen fwontyè Meksik avèk Gwatemala depi vandredi ki te 19 mas 2021 an, pou yo kapab evite maladi an k ap ravaje mond lan de jou an jou. E yo pa sèlman fèmen fwontyè Meksik avèk Gwatemala, e se konsa tou, yo fèmen fwontyè Meksik ansanm avèk peyi Beliz. E Beliz nou tout konnen deja se yon ti peyi ki gen anpil Ayisyen k ap viv ladan l tou. Men Ayisyen sa yo, okjetif yo se pa pou yo rete Beliz, okjetif yo se pou yo kapab antre Meksik, pou yo kapab travèse lakay Tonton Sam kote nou tout konnen deja. Ebyen nan moman sa a m ap pale la a bagay la vrèman konplike. E se konsa tou yo voye pase plis ke 400 ajan imigrasyon sou fwontyè a, nan fason pou kapab gen kontwòl moun sa yo. E pa gen moun ki konnen èske moun sa yo se pou yo kapab fè yo retounen bak, oubyen èske moun sa yo se pou yo kapab kontwole yo avan ke yo antre sou tèritwa meksiken an. Ebyen, se konsa bagay la ye nan moman sa a m ap pale la a. E de jou an jou, moun yo kontinye ap viktim de viza Gwatemala nan moman sa a m ap pale a la. E sitou nan moman sa a m ap pale a la, bagay yo vin pi konplike ke jan yo te ye anparavan, paske maladi an li menm li kontinye ap ravaje peyi Gwatemala, e si tout fwa ke yon moun di w l ap fè w jwenn yon viza touris pou antre nan peyi Gwatemala, bagay la vrèman konplike, ou p ap jwenn li vrèman vre, pa lage kòb ou nan men moun sa a. E menm jan pou Meksik tou, nan moman sa m ap pale a la, Meksik bay 2 tip de viza nan moman sa a m ap pale a la. Ki tip de viza Meksik bay nan moman sa a? Meksik bay viza familyal. E kòm mwen toujou di l deja, viza familyal la se kisa l ye? Ebyen, yon moun k ap viv sou tèritwa meksiken an, ki genyen rezidans isit lan Meksik, ou kapab poste pou yon moun ou gen ann Ayiti. Men moun sa a se kiyès l ap ye? Moun sa a se swa ke se manman w oubyen papa w, oubyen madanm ou, pitit ou, frè ak sè ou p ap kapab fè l. Sof ke moun sa a li ta gen yon ti laj ki pa tèlman anpil, ebyen ou ta fè l antre kòm pitit ou. Si se yon moun ki gen yon laj ki avanse, moun sa a ou p ap kapab antre l sou rezidans sa a. Meksik bay viza familyal ansanm avèk viza travay. Meksik pa bay viza touris ni viza etidyan nan moman sa a m ap pale la. Sa vle di yon moun ki pa kwè m, ou kapab bay kòb ou men aprè w a pral di a Wisler ou te gen rezon. Ebyen, se sa k fè mwen menm mwen toujou pran dispozisyon mwen pou m kapab esplike nou kòman sa ye. Malgre m konnen travay la li menm e pa tout moun ki asèpte ansanm avè l. Ebyen ou menm ki t ap gade videyo sa a, M ap di w mèsi anpil paske ou te pran tan w, ou te pran san w pou gade videyo sa a. Ou menm tou ki poko abòne avèk chanèl YouTube sa a. Sou chanèl sa a m garanti w, w ap jwenn anpil bèl videyo k ap enterese w sou li. Ou menm ki poko abòne, pa neglije fè sa. M ap di mèsi avèk tout moun ki toujou sipòte travay sa a. Bondye p ap manke pa beni nou pou sa. Kontinye sipòte travay sa a. Ke Bondye beni nou. A la pwochèn.